Moïse Jean Charles? Ebyen, Moïse Jean Charles, ki te nan gouvènman ansanm avèk nou, se gade nou gade nou wè li kite l. E paske Moïse Jean Charles li menm, se yon moun ki endepandan k ap fè zafè pa l. Ebyen, Moïse Jean Charles tou se zanmi nou. E lè m di w se zanmi nou, li te avè nou nan gouvènman. Se rete nou rete nou gade nou wè. Ah, misye te nan gouvènman an? Wi. Se gade nou gade nou wè. Ki moun li te gen nan gouvènman sa a? Li te gen minis titèl nan minis enteryè a, li te minis. Li pa ta ka, bon, ban m di w byen, si Moïse Jean Charles pa t ansanm avèk nou, nou t ap janm ba l paspò ofisyèl pou l oblije vwayaje? Ki moun ki gen dwa gen paspò sa? Nan pa fè sa, men li pa senatè ankò. Si w wè nou menm nan gouvènman, nou, ebyen, gen yon bagay ki pase tou, ou gen dwa pa konnen l. Pa egzanp, ou pa t wè yon bann chèk y ap mache bay, se nan depatman Nò, se azèk, kazèk nan Nò ki te jwenn li. Ou vle di m kite l kite Moïse kounya a? Tande, e pa kite l, e pa kite l. Fò tande, fò ta tande enfòmasyon sa. Ebyen, poukisa fè tout azèk, kazèk ki lan Sid pa t jwenn, Grandans pa t jwenn, se sèlman moun Nò ki te jwenn? Ebyen, yo te bay li yon fason, ou wè, e sa k fè m ap di w, jounen jodi a se lajan gouvènman k ap fè manifestasyon kont li. Sa vle di w ap gade ou wè, e Moïse Jean Charles ki te gen ministè enteryè nan men l, aprè l fin oblije jwenn kèk avantaj, ebyen sa k pase, lè nou gade nou, nou wè se sèlman kaz, azèk, kazèk nan Nò sèlman k ap mache jwenn chèk tribò babò, moun nan Sid ap, azèk nan Sid ap rele anmwe, kazèk nan Nò, sa minis finans lan, enfòmasyon de bòn sous m ap di nou, yo retire fon kolektivite ministè enteryè a sou ministè enteryè. Wi. Kounye a la, yo koupe l. Se depi lè sa vin pa ka gen kòb pou dekese ankò. Bon, Moïse Jean Charles anraje nan peyi. Pran la nan non gouvènman Ariel la. Èske Ariel konnen sa w ap pran la oubyen pòt pawòl li? Lè nou menm, lè nou pran, lè nou, nou menm se pèp n ap defann. Gade byen, Eskwad Demokratik se defansè pèp la. Lè n ap defann pèp la, se pa yon kesyon de gouvènman. Lè w mande yon enfòmasyon, nou oblije di w li jan l ye a. Paske lè w wè nèg yo, gen moun w wè nan lari a, aprè sa yo, nan aprèmidi oubyen nan aswè, yo nan otèl ap negosye. Gen de bagay ou pa konnen. Ki pèp w ap defann nan? Pèp k ap dòmi nan lari an kite lakay li an? Ebyen se tout moun pou ki met tèt ansanm wi pou nou soti nan sitiyasyon sa. Toutotan pa gen yon gouvènman la, si pa gen, toutotan pa gen eleksyon, ap toujou gen menm pwoblèm sa wi. Pa egzanp, jounen jodi a nou menm nou se patizan PM Ariel Henry tankou kòmsi gouvènman. Ebyen si jodi a la, kòm se pa yon se yon bagay ki enposib m pa bezwen di, tankou pou PM Ariel Henry ta ale. Fò n fè tout moun konnen ke PM Ariel Henry p ap fè yon pa. Kesyon w tande yo di w PM Ariel Henry fò l ale, fò l ale Bwa Kale a, sa se yon bagay ki klè. Gen moun ki p ap kanpe pou di sa, men nou menm onivo Eskwad Demokratik k ap defann pèp la, fò n fè pèp la konnen ke PM lan p ap fè yon pa. Kòman nou kapab di PM lan p ap fè yon pa? Kominote entènasyonal la, sa w wè k ap regle la, li ladan tou. Li mande pou tout moun jwenn yon akò, yon konpwomi kote pou soti peyi a nan kriz li ye la. Ebyen, ki sa ki fèt? Kominote entènasyonal la mande tout moun ki nan akò yo pou yo fè yon sèl avèk PM Ariel Henry. Pa gen okenn akò la, depi w wè PM Ariel Henry pa ladan pou konnen l bon. Tankou bagay Moïse Jean Charles la, se pa yon bagay blan konnen ki egziste ditou. Paske l pa gen PM Ariel Henry ladan. Tout akò ou wè k ap di w yo gen yon akò. Tout moun ki gen yon akò wè PM Ariel ladan, konnen akò sa, li an vi, nan vi. Men depi se yon moun ki gen yon akò, ou wè PM lan pa ladan, sa vle di akò sa, kominote entènasyonal la pa rekonèt li. Tankou akò Moïse Jean Charles la, kominote entènasyonal la pa rekonèt sa ditou. E m ap di w byen, Moïse Jean Charles trayi nou. E aprè sa, n a fè m sonje pou m montre nou kote l trayi nou vre. Ebyen nan sans sa, yo nan de gwo negosyasyon k ap fèt la. Nou menm onivo Eskwad Demokratik, nou chita avèk prèske tout akò sa yo. Tankou lè w pran moun ki, moun, tout moun, nou pral mande m ki non moun, m pa pral site non moun, m ap ba w non moun yo, ou pral, paske w genyen yo nan men w. Tout moun ou wè ki siyen konpwomi istorik, Eskwad Demokratik te chita avè moun sa yo, yo dakò pou PM Ariel Henry la. Tout moun ou wè ki nan akò non alinye yo, Eskwad Demokratik te chita avè yo, yo dakò pou PM Ariel Henry toujou la tou. Tout moun PEN yo, moun Montana yo, yo dakò pou PM Ariel Henry. Moun akò CSOC yo, yo dakò pou PM Ariel Henry toujou la. Moun akò lari yo. Men, kijan yo fè dakò? Bagay ou ta di enposib. Yo, se pa volonte pa yo ki fè yo dakò. Se volonte kominote entènasyonal la ki di men sa k pou fèt.